Kòm etan done ke nou fèk renmen, mwen poko twò abitye ansanm avè w, mwen vle eksplike w ki jan de tip gason ke m renmen. Anfèt, mwen renmen gason ki afektye, ki pa maledve, ki trè saj, ki pa renmen leve men sou fi. M ta renmen ou se yon jan de moun konsa. Ok. Bon, mwen menm tou cheri, kòm etan done m fèk abitye ansanm avè w, e m poko twò konnen w tou, ou konprann? Men, youn nan kalite m ta renmen w gen lakay ou, tankou, m ta renmen w gen tanperaman Jovenel. Oh! Tanperaman Jovenel? Poko, kòman w esplike sa w di an? Non, enben, cheri, tankou, se yon bagay ki trè trè senp wi. Tankou, lè m di w tanperaman Jovenel la, tankou m ta vle di w, pou w te ka yon ti jan sanwont, tankou yon moun ki pa gen nen lan figi l, tankou, pou tout sa m ta fè w, pou w ta toujou ret la. Mad.